Sa k ap fèt tout moun, nou konn sa li deja, se Vivanjelis Fritznel Joseph. M pral rakonte nou yon istwa byen rapid. Se te yon ti granmoun, yon ti gason avèk yon ti bourik ki t ap fè yon wout ansanm. Pandan yo rive yon kote, gen kèlke moun ki di, Waw, poukisa moun sa yo pa moute sou do bourik lan? Se pou sa bèt lan la, epi w kite bèt la ap mache konsa konsa? A, nou egare anpil. E se konsa granmoun nan deside, l di ti pitit mwen, Moute sou do bourik lan, mwen menm m ap mache devan. Pandan yo rive yon lòt kote, gen kèlke moun ki di, Men waw! Ti pitit la egzajere mesye, yon lepè konsa w kite se li k ap mache, granmoun li ye, ou menm wa tout jenvrenn ou sou ou, ou pa trennen, trennen granmoun nan se li k ap trennen w, waw! Lajenès, hum! Tèt chaje. Se konsa ti pitit lan deside bay granmoun nan moute ti bourik lan pito epi li menm l ap trennen l. Arive yon kote, gen kèlke medam k ap pase ki di, Waw! Men lepè sa mesye! Nou gen sou nou. Ou kite se ti lèzany lan, hein, ki pou mache a pye ou menm w ap dodomeya sou do ti bourik lan. Se konsa yo vin reyalize men non, y ap mal pase depi talè a. Yo deside moute yo toulède sou ti bourik lan. Pandan yo moute sou ti bourik lan, gen kèlke moun k ap swiv de lwen ki di, Waw! Moun sa yo egzajere. On ti bourik konsa pou de moun moute sou li. Se konsa yo vin di, Humm, humm, e pa manti vre. Yo desann ti bourik lan e yo chwazi pote ti bourik lan konnya. Pandan yo rive pi devan, y ap byen pase konsa, epi yo tande kèk moun k ap ri. Kisa? Woy! Gad kòman moun sa yo egare mesye! Men se yo k ap pote on bourik olye se bourik lan k pote yo. E sètalò, ti granmoun nan avèk ti pitit lan vin reyalize on grenn bagay. E se li m pral di w la. Ou p ap janm ka fè tout moun plezi. Ou te mèt fè sa w vle, w ap toujou jwenn on moun k ap kritike w. W ap toujou jwenn on moun k ap di w mal fè l. Men sèl bagay mwen vin di w jodi a la, se fè Bondye plezi, fè tèt pa w plezi, epi lerès ap degaje yo. Pa eseye konvenk tout moun. Pa eseye fè tout moun plezi. Paske sa k fè yon moun plezi, p ap fè lòt la plezi. Men depi w chèche fè tèt ou plezi, ou fè Bondye plezi, m p ap ba w manti, rès moun yo ap degaje yo, w ap viv trankil. Pataje mesaj la avèk yon zanmi w, fanmi w, abòne avèk nou si w poko fè sa, epi rete konekte avèk nou pou plis mesaj konsa. Mèsi anpil.